Source de vie, source de vie, mon Sauveur, bénis-moi. Lapè Bondye avèk nou, frè m avèk sè m yo. Mwen kontan rankontre nou jodi a nan ribrik Ti Koze sou lasante. E jodi a, kisa m vle wè ansanm avèk nou, se epis. E rezon ki fè ke m ap wè epis ansanm avèk nou, se paske se youn nan engredyan ke Ayisyen lè n ap fè manje, nou konsidere anpil. Paske manje san epis sa a, se li menm ki kapab ede w kapab bay manje gou. Jodi a, kisa k fè m vle pale de epis la? Se paske mwen vin rann mwen kont ke nan kèk ces jours-ci, gen anpil epizòd kansè k ap repete nan mitan nou. Gen anpil moun ou tande k ap fè kansè, bagay ou te konn tande byen lwen, kounye a ou tande l byen prè. E lè m vin gade, m vin wè rezon ki fè sa, se paske nou entwodui anpil pwodui chimik lè n ap fè manje nou kounye a, tankou nou mete magi, nou mete aksan, nou mete de seri de bagay sa yo, vrèman vre ki pa ede kò nou, paske akoz de pwodui chimik sa yo kò nou pa konnen, ebyen kounye a ki vin fè l ap pwodui maladi sa yo. Ebyen, kounye a, jodi a mwen te vle pale nou de epis pou m kab montre nou kòman ke ou kapab fè manje ou kòmsi san ke ou pa bezwen mete pwodui sa yo ladan li, e nou te kòmanse ansanm avèk ribrik sa avèk epis la. Ebyen, kounye a la, m pral montre nou kisa m mete nan epis la. Ok, kounye a, kòm mwen te di nou, mwen pral kòmanse avèk epis la. Mwen pral di w pou kisa yo bon, pou kisa k fè ke m mete yo nan manje a. Se premye sa m ap kòmanse ansanm avèk nou, se seleri. Sa a se seleri an, e avèk tout fèy seleri a ladan li, ou konprann. Ebyen, seleri a pou kisa l bon? Yo di nou konsa e ke seleri a li ede w pou kapab desann kolestewòl ou. Sa vle di ke si ke w, li kapab ede ou, si ke w gen kolestewòl, sa vle di ke pou kapab pran li, sa vle di ke pou kapab ede w. Non sèlman li ede w sa, li ede w avèk enflamasyon tou, li ede w tou avèk tansyon, li ede w tou avèk fwa w, li ede w pou pèdi pwa paske li pa gen anpil kalori ladan l. Ou konprann? Sa vle di ke li bon pou, sa vle di ke li ede w paske li gen bagay ki gen anti mikwòb ladan li, sa vle di ke ki ede w pou kapab goumen avèk enfeksyon. Li ede w tou pou kapab goumen avèk enfeksyon irinè. Sa vle di ke li ede sistèm irinè la, sa vle di ke li ede w nan sans sa. E li menm di ke li menm ede w kòmsi nan kansè menm. Sa vle di ke li bon pou menm pou kapab konsome li, ou kapab mete l nan epis ou, sa vle di ke pou kapab ede kò ou, pou kò w kapab goumen. Dezyèm, sa m pral montre nou la, se sa yo rele piman dous la. Ou konprann? Piman dous, men li men yo menm, sa vle di ke sa a se piman dous la. Tout nou tout konnen piman dous, pa vre? Enben piman dous la, li gen anpil vitamin C ladan l. Ou wè sa m vle di w lan la? Li gen anpil antioksidan ladan li ki ede kò, sa vle di ke pou ka ki ede kò kòmsi avèk kansè, pou ede kò pou kò pa pwodui enflamasyon, ki ede kò pou kò kapab redui, pou kapab kò kapab redui avèk move kolestewòl. Ou wè sa m vle di w lan la? Li di nou li gen vitamin E ladan l tou. E vitamin E a, li bon pou men, di ke li bon pou cheve, li bon pou po. Vitamin E a. Non sèlman sa tou, li gen vitamin B6 ladan l tou. Vitamin B6 la tou ki ede w avèk sistèm nève a. Ou konprann? E li menm tou li bon tou, li ede w avèk zye w tou. Sa di ke bagay sa yo, sa di ke lè w ap manje, sa di ke w mete l ladan l, sa di ke li ede kò a li menm lè w ap fè epis ou, sa di ke pou kò a li menm, li kapab jwenn yon bagay ki kapab ede l goumen avèk san seri de maladi ki kapab fè l kapab ede kò a li menm kapab kenbe kò a an sante. Lòt bagay m pral pale nou, ke nou tout konnen, pa vre, nou tout konnen sa a, se sa yo rele lay la. Lay. Sa di ke lay sa a li menm, nou tout Ayisyen konnen, lay bon pou tansyon. Ou wè sa m vle di w lan la, yo pran li, tankou si moun nan gen tansyon la, tansyon l wo la, li konnen si l manje lay la, li bon pou li. Yo di nou lay la, li bon pou pwoblèm kè. Yo di nou lay la, li bon pou kapab, si ke w pa gen cheve, li ede w pou cheve. Gen moun ki pase l nan tèt yo, si yo manke de kote ki pa gen cheve, gen moun ki pase l ladan l. Li ede ke li ede ou tou avèk enfeksyon, avèk grip. Li ede ou tou avèk sa yo rele maladi sik, sètadi ke lay la, li bon pou kapab konsome li. Bon, sa m vle di w nan la, li bon, sètadi ke pou kapab mete l nan manje w. Aprè sa, sa nou pral wè se sa yo rele powo a. Ou wè li? Nou tout konnen, tout Ayisyen konnen, nou konnen powo, pa vre? Sa se powo. Enben, powo a li menm, poukisa l bon? Yo di nou powo an, li ede w si bezwen pèdi pwa. Li ede w kòmsi pou kò w pa fè de seri de boul san ki pa bon pou sistèm sikilatwa w la. Li ede w avèk sistèm iminitè lan pou kò w kapab goumen. Li ede ou, li ede kè w fonksyone byen. Li ede zo w e li ede kòmsi pou kò w li kòmsi kapab goumen avèk maladi tèlke maladi kansè. Sètadi ke lay la se yon bagay vrèman ki vrèman bon ki ede kò a. Ou konprann? Ki ede kò a. Aprè sa, non, e powo a. Sètadi ke lay lan tou li bon tou pou kapab ede kò a tou. Se pa sèlman powo a. Sètadi ke tout bagay sa yo bon pou kapab ede kò, sètadi pou kò li menm kapab, li kapab goumen avè maladi yo. Bon, sa m vle di w la, pou kò w kapab, pou kapab ede sistèm de defans kò w, sètadi ke pou kò li menm kapab defann li. Bon, sa m vle di w la, kont maladi yo k ap atake l, kont bagay yo k ap atake l, sètadi ke li bon pou ou menm. Aprè sa, kisa nou pral wè? se pèsi a. Ou wè sa m vle di w la? Tout Ayisyen nou konnen, depi n ap fè manje, depi n ap fè sa yo rele bouquet garni, ou wè sa m vle di w la, nou mete pèsi ladan l. Ou wè? Sa se pèsi a. Sètadi ke ou mete l ladan li. Sètadi ke nou konnen ke pèsi a li menm, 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 li gen anpil antioksidan ladan l. Depi yo di nou yon bagay gen antioksidan, konnen ke li ede w pou kapab goumen avèk kansè. E m ap gen tan pou m esplike nou kisa k fè sa. Depi yo di w li gen antioksidan, sètadi ke se yon bagay kòmsi ki bon pou kapab konsome. Wè sa m vle di w nan la, paske l ap ede kò w pou kò w kapab goumen avèk kansè. Paske ke depi w wè oksidan, antioksidan, ou wè anti a, epi w wè oksidan. Depi w wè oksidan, ou panse avèk oksidasyon. M ap gen tan pou m esplike nou nan sans sa. Men depi w tande yo di w li bon pou, li gen antioksidan, li bon pou ou menm. Sètadi ke li ede ren w, li ede dijesyon w, li ede w avèk bakteri, li gen vitamin K ladan l, li gen vitamin C ladan l, li pwoteje zye w, paske gen vitamin A ladan l. Wè sa m vle di w lan la, li ede w avèk pou w kapab balanse òmòn ou yo. Sètadi ke pou tout bagay sa yo, sètadi ke li menm pèsi a li bon. E nou konnen tou, li bon pou san nou tou. Wè sa m vle di w lan la, li ede w, li ede w nan sans sa. Wè sa m vle di w lan la, li, paske yo di w sa, gen moun ki konn di w konsa ke si w konnen ke ou bezwen fè timoun bagay sa yo, ou pa bwè te pèsi konsa. Paske Ayisyen nou konn sa, Ayisyen nou bwè te pèsi. Wè sa m vle di w lan la, paske li ede yo kòmsi avèk san. Men, pa kont, w ap mete l nan manje a, tandis ke li bon pou men. Sèlman ou pa konsome anyen kòmsi a leksè, ou wè sa m vle di w lan la, men li bon pou lè w ap fè epis ou, sètadi ke pou mete l ladan l, pou l kapab ede w nan sans sa. Aprè sa, kisa m pral pale nou? Nou wè sa a, li prèske sanble menm jan avè pèsi a, men li pa pèsi non li menm. Anpil moun, nou kapab fè erè sa a, èdre lè n ale nan lè n ale nan makèt oubyen nan mache nou kapab pran sa a, nou pran de pèsi li ye. Sa a, se pa pèsi li menm li ye, sa a yo rele l silantwo. Wè sa m vle di w lan la, yo rele l silantwo li menm li pa pèsi. Men pa kont li li osi bon, ou wè sa m vle di w la, ke li menm. Sètadi ke silantwo a, sètadi ke li se yon bagay kòmsi ki bon, kòmsi pou kapab ede kò w pou kapab debarase l de metal, ki kapab ede kò w pou kò w kapab pa fè bak, sa m t ap di nou antioksidan. Sètadi ke li bon, sètadi ke nan sans sa yo, li desann sik ou, li ede sistèm kadyovaskilè la. Lè m di ede sistèm kadyovaskilè, sètadi ke li bon pou san, li bon pou bagay sa yo, e depi l ede sistèm kadyovaskilè la, kisa l ede plis? L ap pale nou se kè w. Wè sa m vle di w lan la, se poumon w. Wè sa m vle di w lan la, sètadi ke li bon kòmsi pou li ede w nan sans sa. Li ede sistèm irinè la tou, paske l pwoteje w kòmsi de enfeksyon. Li ede sistèm dijestif la. Wè sa m vle di w lan la, li ede w tou kòmsi pou sa yo rele kòmsi ou konn wè lè w fin fè, lè w fè manje, gen de fwa ou konn tande moun kòmsi pran, yo sa yo rele isi, yo rele sa food poisoning, enben li ede w nan sans sa tou. Sètadi ke li pwoteje sistèm dijestif la. Wè sa m sa se silantwo a. Ou wè? Li ki bon, ki bon pou ou menm. Wè sa m vle di w lan la, ki ede kò a. Nou wè, kòm etan done pandan se tan m ap pale ansanm avèk nou la tou, m ap rache yo, wè sa m vle di w, sètadi ke pou m kapab fre, pou yo kapab ale, pou m kapab blende yo. Aprè sa, de kisa m vle pale nou? M vle pale nou de sa ke yo rele, isit yo rele l basil. Wè sa m vle di w lan la? Men an Ayiti, m kwè yo ka rele l bazilik. Wè, nou menm nou mete li, se yon epis li ye, se yon fèy li ye, sètadi ke ou kapab mete l nan manje. Wè sa m vle di w, sa se fèy la sa. Wè, sètadi ke li menm, li bon pou ou tou. Li bon pou kisa? Li bon pou sèvo w. Li ede w avèk artrit. Li ede w avèk strès. Li ede po w kòmsi pou po w kòmsi pa vyeyi. Wè sa m vle di w lan la? E! Li bay manje w bon gou tou wi. Wè sa m vle di w, lè w mete l nan manje, ou mete basil la nan manje epi l santi bon. Lè w ap fè epis ansanm avèk li, gade l gen bon sant. Lè w achte fèy la, pou w achte l vè konsa, di ke ou santi l gen yon bon sant anba nen w, li gen yon bon sant k ap degaje. Sètadi ke li ede w, paske gen anpil bagay ladan li, sètadi ke ki bon, ki bon pou ou menm. Li ede w avèk zo w. Ou wè sa m vle di w lan la, sètadi ke fèy sa a, ke yo rele basil la oubyen an Ayiti ke yo rele bazilik lan, ou wè sa m vle di w lan la, enben li bon. Ou wè sa m vle di w la pou w kapab manje. M pa konnen si Ayisyen nou menm an Ayiti nou manje li, men li menm li bon pou bagay sa yo, li bon pou atrit, li ede w avèk strès, li ede w kòmsi pou po w pa vyeyi, li ede w zo w, li ede w avèk metabolism ou, li ede w avèk. Li ede w avèk brenn ou, sètadi ke tout bagay sa yo se bagay kòmsi li ede w ansanm, li ansanm avèk yo, li ede w avèk zye ou, sètadi ke tout bagay sa yo se bagay kòmsi basil la li menm li bon pou li. Aprè sa, kisa nou pral wè ankò? Ok, lòt fèy nou gen pou n al wè ankò, se sa yo rele, lòt fèy n ap wè la kounye a, se sa yo rele kilantwo. Wè. Wè sa m vle di? Menm jan nou wè cilantro a ekri C I, li menm sa ekri C U L A N T R O. Sa vle di ke sa se yon lòt fèy m konn mete. Wè fèy sa, m konn mete li lè m ap fè epis ladan li, m renmen l. Paske lè w mete li, sanse li leve epis la, li bay manje an bon gou. Men poukisa li menm fèy sa li menm li bon? Fèy sa li bon pou anpil bagay. Yo di ke li ede w pou kapab ogmante apeti w. Ou wè sa m vle di w lan la a, li ede w sistèm dijestif la li bon pou li. Li ede w kòmsi ou gen dwa, si w se yon moun kòmsi li ede w kòmsi pou konbat avèk nemoni, pou konbat avèk dyare, pou konbat avèk lagrip. Si ke w se yon moun kòmsi ki gripe. Ou wè sa m vle di w lan la a, li ede w kòm li anti-enflamatwa. Li ede w tou avèk doulè tou. Ou wè sa m vle di w lan la a. Yo di konsa ke li ede w tou kòmsi li tiye mikwòb. Epi, non sèlman sa, kòm mwen di w, li leve epis la, li bay manje a bon gou. E pandan se tan nou wè m ap pale ansanm avè nou la, m ap tou pwofite ap rache yo tou, ou konprann? Paske ou pa ka mete l nan blendè a konsa pandan l tou gwo a, se di ke m tou pwofite ap rache yo pandan se tan m ap pale ansanm avè nou an. Kounye a sa yo se zonyon, ou konprann sa m vle di w? Gen plizyè, gen sa yo rele zonyon blan an, Men gen sa yo rele zonyon, Ayiti yo di l vyolèt, e konsa yo rele l. Sa di ke mwen, m renmen sèvi ansanm avèk li. Zonyon an, li menm, li bon pou anpil bagay. Li bon pou sistèm iminitè la, li bon pou kansè, li anti-enflamatwa, li ede w avèk dijesyon, li ede w, yo menm di ke li ede w menm avèk sik menm, li ede w avèk zo w. Konsa sa m vle di w lan la, tankou ou wè konn tande yo di w kòmsi moun nan li kòmsi l ap fè osteoporoz, ebyen sa di ke menm jan yo di w kòmsi kalsyòm nan, Li bon pou zo an, ou wè sa m vle di w la, li ede zo an. Men se menm jan tou kòmsi konsome zonyon an tou li bon pou ou menm tou paske li ede kò pou kò kapab goumen avèk anpil bagay. Ou wè sa m vle di w la la, sètadi ke mwen ankouraje nou, sètadi pou nou kapab konsome bagay sa yo epi mete yo lè n ap fè manje nou, mete yo nan epis nou, ou wè sa m ap di nou la, ki ap vrèman vre bon pou kò nou. Kounye a, mwen fin koupe tout sa, tout epis yo, sètadi ke men yo. M koupe yo. Ou wè jan yo parèt byen bèl. Ebyen, se konsa, kounye a w koupe yo. Epi ou pral annik jis blende yo. Kankou, lè nou te Ayiti, nou te piti, nou te konn pile yo. Men kounye a, bon, nou pa, nou te anvi nou ti jan pi evolye. Sètadi ke nou pa pile yo ankò, epis ankò. Pa egzanp, lè w Ayiti, lè w timoun, granmoun pral fè manje, yo ba w pile epis. Konsa sa m vle di w lan la, lè fwa ou kontan pou w kapab pile epis la, men kounye a, se blende nou pral blende yo, ki pi fasil pou nou menm, konsa sa m vle di w lan la, enben sa di ke n ap blende. Mwen menm lè m ap blende yo, m pa renmen mete dlo. M renmen kòmsi m mete yon ti lwil oliv ladan li, konsa sa m vle di w lan la, vide un peu lwil oliv. Sa avè l renmen, m renmen bagay li paske pou l pa bezwen ap fè dlo kòmsi monte nan epis la, dlo sou epis la lè pou fin fè epis ou. Tandis ke mwen menm blende l avèk lwil la pito. Tandis ke li pi bagay epi lwil oliv la tou li menm tou li bon pou kò w tou paske li gen anpil antioksidan ladan li ki pou ede kò w kapab konbat wè sa m vle di w nan la e lè m di lwil oliv la m pa di nenpòt lwil non paske gen fwa ayisyen sitou pou granmoun lè y ap pale w de lwil oliv y ap di ke de lwil fè manje tout lwil yo fè manje se lwil oliv non se pa sa l ye tandis ke fòk boutèy la di se ke se lwil oliv la li ye vrèman. E mwen mete l ladan l. Epi kounye a, m pral blende l. Epi lè m fin blende l, m ap montre nou kòman l sòti. N ap wè talè konsa. Ebyen, kounye a nou fin blende li. Sètadi ke lè w ap blende l, w ap kite l rive avèk konsistans ke w prefere a. Sètadi ke men li menm, ou wè sa m mete l la, men epis la ke n fin fè a. Kounye a, w annik jis vide l. Mwen, m renmen sere epis mwen nan bagay ki fèt an vè. Ou wè sa m vle di w lan? Sètadi ke ou annik jis mete li nan yon bagay ke w genyen, sètadi ke w vide li. Ebyen, epi w konsève l chak lè w pral fè manje. Ou pran ladan l ou fè manje w. Kòm mwen di nou, m ap gen pou m kontinye pale paske se yon ribrik kote m pral montre nou kijan ke ou fè manje w san ke w pa mete pwodui chimik ladan l. Sètadi ke n ap gen pou n wè ankò. Sa se te premye segman an ki pale de epis. Ke Bondye kapab beni nou. Source de vie, source de vie, mon Sauveur, bénis-moi.